mouri kanmenm. Sa se premyè repons Alexandre le Grand te fè mesye yo. Alexandre le Grand te di, mwen asepte, mwen vle pou tout gran doktè ki gen kounye a yo pote mwen. Se paske pou moutre yo, tout moun, ke yo pa gen pouvwa pou yo geri, toutotan lè lè a rive pou mouri. Amwenske se Bondye ki entèvni, w ap mouri kanmenm. Dezyèm bagay Alexandre le Grand te mande mesye yo, Alexandre le Grand te di, wi, mwen vle ke byen m yo simaye sou tè a, pou moun yo ka wè nou te vini jwenn bagay sa yo sou tè a, e se sou tè a y ap rete. Kisa ou bay plis enpòtans nan lavi w ane sa? Alexandre le Grand te vin reponn mesye yo avèk twazyèm kesyon an. Alexandre le Grand te di mesye yo, wi, mwen vle men mwen pandye deyò, pou tout moun ka wè mwen te vini de men vid, e de men vid mwen ale. Ebyen, a midi sa, mè frè e sè, zanmi m yo, konpanyon de je nou m yo, militan, sòlda, nou menm k ap tande m a midi sa, kisa nou bay plis enpòtans nan lavi nou a midi sa? Gen moun se yon kay yo bay enpòtans, gen moun se yon machin, gen moun se yon viza pou yo vwayaje aletranje yo bay enpòtans. Men Alexandre le Grand te vle fè nou santi a midi sa, tout bagay sa yo nou te bay enpòtans lan se vanite ke yo ye. Vanite pou vanite, vanite pou vanite, tout se vanite ke yo ye. Tout se bagay k ap pase yo ye. A midi sa, ou menm k ap tande m, ou menm ki gen posiblite pou tande m, m ap di w dekonekte w sou bagay terès. Konekte w sou bagay ki dans le lieu céleste pito. Paske kay la gen pou l pase. Anpil fwa nou wè gen moun k ap minimize moun pou yon kay. Gen moun ki pa respekte moun, ki pa bay moun valè, ki ap maltrete moun, ki ap meprize moun. Ou pa kanmarad mwen, m pa menm moun avèk ou, paske ran sosyal ou pa ran sosyal mwen. Kote m te fè etid mwen, se pa la w te fè etid ou. Kote m te fè inivèsite m, se pa la ou te fè inivèsite w. Mwen gen diplòm, ou pa gen diplòm. Men a midi sa, mè frè e sè, zanmi m yo, pandan w ap tande m, m ap di w pi gran diplòm ke yon moun te ka egziste, se lè w diplome lakay Bondye. Menm lè w te fè doktora dan la medsin, menm lè w te pale tout kalite lang ki gen sou latè, tout se vanite ke yo ye. Menm lòske ou te gen diplòm, menm lè w te fè doktora dan la medsin, menm lòske ou te gwo enjenyè, ou te gwo avoka, ou te etidye syans agwonomi nan pi gran inivèsite ki te ka egziste sou latè. Men mwen vin di w a midi sa, tout se vanite ke yo ye. Se sa fè Jezi Kris te arive tire yon parabòl nan le livre Matthieu chapitre 6 le verset 19. Jezi Kris t ap pale avèk disip yo, li te di, pa anpile richès nou sou latè, kote vòlè ka vòlè yo, kote vè ak lawouy ka manje yo. Men li t ap konseye yo pou yo anpile richès yo nan syèl la. Se sa fè Jezi Kris pral fè deklarasyon sa a nan vèsè 20 a rive vèsè 21. Li pral di, kote trezò w ye, se la kè w ye. Ebyen, a midi sa, m pa konn ki kote trezò w ye. Si trezò w se sou tè a l te ye, mwen egrèt sa pou ou. Si trezò w se sou yon fanmi aletranje ke l te ye, mwen egrèt sa pou ou. A midi sa, ou menm k ap tande m, si trezò w se te sou manman w, sou papa w, mwen egrèt sa pou ou. Men a midi sa, ou menm k ap tande m, si trezò w se nan syèl la l ye, trezò w yon bon kote. Paske vòlè pa ka vòlè l kote l ye an. Lawouy pa ka manje l kote l ye an. Men frè e sè, kisa w bay plis enpòtans nan lavi w maten an, a midi sa? Ou menm ki pa gen pèsòn, ou menm ki dekouraje, ou menm ki aflije, ou menm ki te pèdi espwa, kisa w bay plis enpòtans nan lavi an? Gen de moun k ap kraze kò yo dèske yo pa gen kay, dèske yo pa gen machin. Gen moun k ap kraze kò yo dèske yo pa vwayaje. Gen moun k ap kraze kò yo dèske yo pa meble kay yo. Men tout se vanite ke yo ye. Kisa w bay plis enpòtans nan lavi w a midi sa? Pandan nou pral ofri w pou priye ansanm avèk nou, nou pa konnen ki pozisyon ke w deja pran pandan w lakay ou. Si w t ap kondwi nan moman sa, n ap mande w fè yon ti depoze volan, fè yon ti remize machin nan pou kèlke minit, pou leve men w anlè, pou remèsye Bondye.